comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jan ou kapab remake nan tit videyo a, nou pral pale w de 5 erè grav ke ou pa dwe fè lè ke ou fiyanse. Men avan menm nou antre nan 5 erè grav sa yo, mwen vle remèsye chak grenn nouvo abòne mwen yo. Waww! Sa m fè vrèman plezi. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. E ou menm ki ap gade m kounya, si se premye fwa ou tonbe sou mwen, donk ou mèt abòne, ou pap regrèt, paske moun mwen yo la, yo pa regrèt ditou, paske la w ap jwenn bon konsèy pou vi a, w ap jwenn konsèy pou pran swen cheve w, pou po w, etc. Donk mes amours, abonnez-vous. Et voilà, nou prale pale de 5 erè grav ke ou pa dwe fè lè ke ou fiyanse. Men, avan tou, kisa fiyansaj la ye? Pou nou kapab fè l kout, an nou di konsa ke fiyansaj la se peryòd ki vini avan maryaj la. Cela veut dire, renmen, fiyansaj, maryaj. Se moman kote ke moun nan li mande w an maryaj, donk fanmi fi a rankontre avèk fanmi gason an. Donk se peryòd sa a yo rele fiyansaj la. Premye erè ke w pa dwe fè lè ke ou fiyanse, medam yo, anpil medam konn fè erè sa, e si ou menm k ap gade la, ou te gen entansyon fè l, tou retire l nan bwa tèt ou, epi voye l jete. Donk, kisa l ye? Se dè ke moun nan fiyanse, li tou pran chaj ekonomik li, li mete sou do moun nan. Moun nan tou responsab li. Enkwayab, men vrè. Donk, retire sa nan tèt nou, kote nou jwenn bagay sa. E sa ki konn pi di a, moun nan pa sèlman responsab fi a sèlman, li responsab manman, papa, e frè, sè, grann, e granpè, etc. Men se kwa sa? Non, mes amours, non, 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 pa fè sa. Lè ke moun nan fiyanse avè w, sa pa vle di konsa ke li oblije responsab ou ekonomikman pou sa. Li oblije tou pran chaj ou, m pa konnen. Antouka, se yon grav erè. Kòmanse retire bagay sa nan nou depi kounya. E si w potko fè l, bat pou ou pa fè l, paske li pa bon. Dezyèm erè a souvan rive anpil demwazèl kote ke malerezman pou yo, fanmi gason an, nan moman fiyansaj la, li pa twò apresye yo. Gen anpil fanmi gason, kòmsi si yo wè w renmen ansanm avèk frè yo, m pa konnen, kouzen yo, pitit yo, etc. Yo pa di anyen, menm si yo pa apresye w. Men, lefèt ke yo wè kòmsi bagay la kòmanse vin serye, la y ap montre w vrè vizaj yo, non, vizaj la di w konsa, m te panse se yon ti moman, men ta sanble nou serye, e se kwa sa? Donk, nan moman fiyansaj la, lè yo debake, kòm pitit gason an envite yo, yo vini avèk figi yo tou mare. Yo move, yo enkonfòtab. Tout moun ap ri, sof yo menm. Yo pa renmen sa k ap fèt la, yo pa renmen sitiyasyon an, yo pa renmen w pou pitit gason yo. Donk, ki kote medam yo kounye a pral komèt erè ki grav la? Se lè ke yo ta remake moun yo byen move, epi kounye a, yo pral eseye ganye lanmou fanmi gason an. Kòman? Aprè fiyansaj fini, ou wè yo debake kay fanmi gason an, y ale lave veso, e foubi chodyè, m pa konnen, lave rad. Yo mete nan tèt yo ke se sa, m pa konnen, ki pral fè ke fanmi gason an apresye yo. Se pa sa. Lanmou an p ap ogmante menm 0,5. Li p ap ogmante. E sa ki pi di a, non sèlman lanmou an p ap ogmante, ap vin pa gen respè tou. Paske yon moun gen dwa pa renmen w, men sepandan li respekte w. Men dè ke ou fè erè grav sa, li te deja pa t renmen w, kounye a l ap vin pa respekte w. Donk, mes amours, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Ok? Donk, pa eseye ganye moun yo konsa. Ok? Mwen konnen se yon sitiyasyon ki vrèman enkonfòtab. Pito ou chita ansanm avèk fiyanse w, ou pataje sa ansanm avèk li pou nou wè kòman nou kapab rezoud sa. Men, debake kay moun yo, al lave pou yo, al foubi pou yo, retire bagay sa nan tèt nou, fòk nou pa fè bagay konsa. N ap pèdi respè nou anpil, anpil e gen konsekans. Twazyèm erè ke w pa dwe fè antanke fi lè ke ou fiyanse, Sa li menm li pou ni fi ni gason, men m ap pran li pou medam yo kòm videyo sa jan m di depi nan kòmansman. Se pou medam yo, videyo pou mesye yo ap vini. Donk, medam yo, erè sa nou pa dwe fè l lè ke nou fiyanse. Nan moman fiyansaj, nou, an nou di konsa, nou nan pòt pou nou ta marye, ok? Nou pi pre maryaj ke nou pi lwen l, ok? Donk, si nou pi pre maryaj, gen bagay ki sipoze di. Gen bagay ki sipoze di. Gen bagay enpòtan ki sipoze di. Ok? Pa egzanp, ou pa ka, se lè ou fin marye avèk moun nan, pou w ap di l konsa ke, lè m te piti, m te fè yon maladi, yo te opere m, e yo retire matris mwen, eksetera. Vwala, m te yon ti jan mare pou m te di w sa pandan ke nou te renmen. Donk, e kounya mwen vle di w ke mwen pa gen matris. Ou serye? Pandan w fin marye a? Non. Gen bagay ki vrèman enpòtan pou tou mete yo sou tab. Ok? Tout sa ki ka koze, pa konnen, la m pran yon egzanp ki vrèman, an nou di konsa, ki valab, men gen anpil, gen anpil, gen bagay se pa aprè maryaj pou nou al di yo, se nan fiyansaj la la, di tout bagay, ok, di tout bagay. Afè bagay nou mete nan tèt nou, oh non, si mwen di l sa, li ka kite m, li ka sesi, li pa. Pito w sensè, pito moun nan kraze kite sa, tan se nan maryaj la ou al di l on seri de bagay lè sa kounya ou fè moun nan pa konn kisa pou l fè e li regrèt desizyon an. Donk mes amours, mete bagay yo sou tab la. An nou diskite yo sou tab la, ok? E katriyèm erè grav la, kisa l ye? Se pou medam depi w tande yo fin fiyanse, hehey! Jenòm nan antrave. Yo vin tèlman posesiv, men alekstrèm, alekstrèm, paske nan tèt pa yo, m pa konn kisa ki pase, nan tèt pa yo, yo santi kòmsi yo chèf. O, nan moman yo, yo gen dwa, ok? Moun nan se pou yo, yo fiyanse, ok? Yo gen yon dwa. Ou gen yon pwomès, ou jis gen yon pwomès. Ou pa gen yon dwa. E menm lè, an nou di konsa, e menm lè ou fin marye ansanm avèk moun nan, e ou pa ka rann li lavi enposib konsa. M pa bezwen di w, ou jis fiyanse, ou kòmanse mete veye l agoch, adwat, devan, dèyè, tout, ou kòmsi ou vin toufe moun nan. Kite sa, kite sa medam. Lefètke nou fiyanse, sa pa vle di konsa nou gentan gen yon dwa pou nou ap rann moun nan lavi enposib. Ok? Donk, koupe m sa sèk. Ok. Senkyèm erè a, mes amours, se lè ke o non de fiyansaj la, nou pa vle kraze kite sa. An nou di, se ou menm ki foure tèt ou nan relasyon sa. Dayè relasyon sa li gen dwa pat menm nan plan pou ou te ladanl. Men kanbyen menm ou foure tèt ou, pa vre? Epi kounya ou pa byen nan relasyon an, li pa byen nan relasyon an, nou tou lè 2 ap fè lòt mal. Nou pap, relasyon an pap byen mache. Men swa pou sosyete a oubyen ou rete ou di konsa, ah m fiyanse, m gentan fiyanse, m pa ka kite sa. Oh manman l a papa l a papa l gentan konnen m, m pa ka kite sa. Mwen pa di konsa ke pou depi ou fiyanse nenpòt ti pwoblèm, non. Mwen pale de yon relasyon ke ou kote ke ou kapab wè aklè ke nou tou lè 2 a nou pap byen fonksyone nan relasyon an. Relasyon an pap byen mache. Se tankou m ta di w se yon zwazo ki ap eseye e mare tèt ansanm, ansanm avèk yon chat. Ou konprann? Zwazo a, li vole anlè, chat la menm se atè. Donk, e, de moun, nou kapab koutwaye, men fè vi a ansanm, non. Lefètke ou fiyanse, sa pa vle di konsa pou ou ekspoze tèt ou a yon danje ke ou kapab wè ki vizib devan ou. Ok? Li valab pou ni fi a ni gason an tou, men jan m te di nou an konsa ke videyo mesye yo li ap download donk m ap vini avè l. M si sèten ke gen anpil lòt erè grav ke ou kapab komèt, men 5 erè sa yo ke m ba nou an, depi nou fè yo, ap gen gwo, gwo, gwo konsekans. Donk, à bon entendeur, salut, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.